Ou gen rezon te vòlè telefòn nan vre lè m te ansanm avè w la. M al manje yon kote ansanm avè l, nou nèk ap leve sou tab la l wè yon telefòn li pase men l li pran l. M tèlman sezi lè l fè bagay la, li tou rale men m. Li tou rale men m li pou m pa pale. Masisi, mari degem. M'en sa fè yo pat fout dife sou ou nan Dèlma 2 ansanm ak tout degem pou masisi lè yo tap met degem deyò nan Dèlma 2 pou masisi a. Moun kap voye request yo m pa gen bèl map bay. M pa gen bèl map bay la. Yes, kounye a la e kanpe gade m. Bann grapyay. 1300 moun gade m. Bann kokorat. Sa m di an m di l nèt, sa m fè an m fè l nèt epi m kanpe dèyè l. Moun k ap ban m baton an vin ban m baton. Bann chawony santi. Nou genlè konnen m. E saj m saj wi men m pa janti non. M pa piti vre jan nou panse a non. Saj m saj men m pa janti. Tande. On malpwòpte voye 100 dola ameriken depi lè yo pran m ansanm avèk timoun nan sou fwontyè an, l voye 100 dola. M fè on mwa nan on otèl m ap peye a 50 dola, ti bidon dlo, ti bidon ji, manje 3 fwa pa jou. E fanatik mwen, e moun ki renmen m yo, te sipòte m. Jak Sal. Oh okipe pitit, pa gon atis ayisyen ki okipe pitit pi byen pase w. Ou gen kran anpil. Ou gen kran anpil wi. Ou gen kran anpil, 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 anpil. Si m wè w ka kanpe lè w vin di sa la. E pou kite m sou ekran, lè w ap bay manti sa yo e pou kite m la. E pou kite m la. Bay wè non ki sou papye transfè yo, bay wè non yo. E non papa w ki sou yo. E papa w ki konn voye yon 60 dola, yon 100 dola, lè yo genyen. M pa anmède yo, m pa janm rele yo di yo m grangou ni pitit mwen bezwen. Paske m konnen e granmoun yo ye, yo p ap travay. Yo pa dwe m sa. Ou konprann? Bay wè non ki sou fich yo. Grapyay. M wè depi fanm ap revandike enjistis li, m wè yon ekip ti koko anba grenn toujou panse nou ka bay moun lòd. Nou ka ban m lòd, nou pa ka dikte m non mwen menm. Nou pa ka dikte m non. M tande o pandan m te Beladè yo te voye moun, moun ap rann mwen sèvis, moun ki pral fè tout bagay. Ki bò, ki moun? Ki kote? Ki moun? Moun Beladè yo te toujou konn wè m ap pase monte desann sou moto lapli solèy. Wi, m pral regle aktivite m pou pitit mwen. Ki bò, ki moun? M di w sa baz, si yo di m ou ka son latrin m pap plede pou ou, paske m konnen w ap fè l vre. E pa yon moun moun ka genyen fasil ou ye. M te gentan konnen. M pa t gentan konnen w t ap vin a yon bagay. M pa t gentan konnen. Ou son moun ki renmen glwa. Fò w ret anlè. Ou pran pitit mwen pou vin mande, pou vin mande sou entènèt ansanm avèk pitit mwen. Ou pa respekte ankenn moun, ou pa respekte manman w ki fè w, ou pa respekte sè w, ou lakay sè w, ou pa ka viv avèk sè w. Sè w mete w konfòtab paske ou pa respekte ankenn moun. E pa bliye sè w la, gran sè w, gran sè w se makomè m li ye, se marenn prens menn. Ou gen anpil pwoblèm menn. Manman w, bon, lan moman la menm a manman w pa pale menn. Ou pa respekte ankenn moun menn. Je menm mwen menm mwen wont men. Imajine nèg la son atis li ye, antanke manman pitit li, pou vin sou entènèt wap lapidel konsa wap fini avèl menn. Menm mwen menm m wont menn. Pase bezwen fè ase pou nou, pou yon vye fanm konsa ap desann li konsa menn. Imajine w like, lè yon gason ye, si w pa nan kokorat sa yo menn, yo pap janm fini avè w konsa non menn. Yo pap janm fini avè w konsa non. Pou nan bay pitit li tout sa l bezwen, pou nan chak ou grangou, chak ou bezwen kòb, chak ou pa gen anyen pou manje, chak ou bezwen okipe nèg, ou vin la vin lapide nèg la menn, ou vin la vin ranse a nèg la, ou vin la vin desann nèg la, ou vin la vin fè moun konn afè nèg la. E moun entènèt ou konn kòman yo ye deja menn. Yo, mesye, met granmoun sou nou menn. Gen de moun pa desann al, pa desann al date yo, pa desann tèt nou al frekante yo mesye. Ou wè nan dosye sa la, yo tout ap pwofite l. Yo tout ap jere pwoblèm pèsonèl yo avè Blaze One. Yo tout ap peye fanm sa, yo pral chache fi sa, pede peye l, pou yo ka vin fè entèvyou avè l, yon fason pou yo ka desann Blaze One. Se konsa yo ye, se Ayisyen menn. Sispann kite bagay sa. Yon pakèt blogè yo te ka jere bagay la. Imajine w si fi a te vin kote nou avan. Nou te ka jere antre bagay la, antre yo de a. Yo pran bagay la yo fè l fè plis bri. Ou konprann sa m di w lan pou 50, 60 dola pou views. Ou konprann sa m di w lan? E se atis, e pou e atis yo pou pran sa kòm egzanp, pou nou sispann dèt kokorat, pou nou pa desann tèt nou konsa. Pase bagay sa yo pap bon pou nou menn. Ebyen lè ti kokorat yo bezwen vin avili nou la, y ap annik itilize de twa, de twa ti blogè, yo annik ba yon bouda monnen yo avili nou. E konsa n ap toujou avili menn. Ou konprann sa m di w lan? Lè w nan lavi m konprann, gen erè w ka fè antanke jenn gason, men lè w ap grandi, nou p ap fè erè sa yo ankò. Kokorat sa yo li lè li tan pou n fè yo sispann lonmen non nou baw. Pou n fè yo sispann itilize nèg y ap kraze avè yo sou kote epi pou yo vin sal non nou lè nenpòt ti bagay pase between nou menm avè yo nan relasyon pase yo. Fò n pa kite yo fè sa avè nou ankò men. Fò n pretansye tou, fò n frekan tou. Pase e pa move, e pa bèl figi, e pa bèl vizaj, e pa bèl pawòl, e pa bèl konpòtman pou premye jou ki pou fè w wè on moun s on moun li ye, ki pou fè w wè ou ka fè 2 jou a on moun. Gen kokorat menn, e nan men kokorat pa yo pou yo rete bro. Si Blezone pa t desann tèt li la a, sa pa t ap rive l jodi an la. Gade sa, gade sa y ap fè l. Gade sa k ap rive l kounya. Gade sa manzè ap di de li l ap vòlè telefòn. Yo gade frekan, ki frekan sa menn? Ki tenten sa? Mesye met granmoun sou nou mesye m di nou sa met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou.